Non m se Marly. E jodi a nou pote yon bèl videyo pou ou nan lari a kote Marly pral esplike nou de kisa l trete. Ok, kijan nou tande guys deja, depi nou nan lari a nou gentan konnen de kisa videyo a pral trete. E nou la, nou pral poze kèk kesyon a konpatriyòt nou yo pou nou wè si yo 100% ayisyen, si yo konn Ayiti byen, istwa ayisyen, kilti ayisyen. Ret branche and pa bliye mo majik nou an ke. Abone, like it, and share the video. And thank you guys. Akonpaye nou. Hello guys, nou la avèk yon konpatriyòt nou e nou pral poze l kèk kesyon. Men anvan, kijan w rele? Non pa m se Charles Saint-Louis. Ok, e nou vle konnen si w 100% ayisyen jodi a, o 90%. E kiyès ki dekouvri Ayiti? Wè, mwen 100% ayisyen. Se vre? E Ayiti dekouvri pa Kristòf Kolon. Oh, felisitasyon, se vre. E nan ki ane? 5 desanm 1492. Oh, wow! E kilè, ki dat Ayiti pran endepandans li? 10 novanm 1803. Ok. E pa t premye janvye 1804? Ok, je crois. Wi. Ebyen, jodi a nou la avèk konpatriyòt nou ki reponn kesyon sa yo de Ayiti. Mèsi pou patisipasyon. Ok, mèsi. Mwen pase ak kesyon. Kontinye avèk menm kesyon yo. Jodi a nou gen yon jèn gason avèk nou. Kòman w rele? Ghislain. Ghislain, nou gen yon kesyon pou ou. Kesyon an se ke kòman kapital Ayiti a rele? Kapital Ayiti se Pòtoprens. Mèsi bokou. E kiyès ki dekouvri Ayiti? Ayiti dekouvri pa Kristòf Kolon. Mèsi. Bon kesyon, bon repons. E Ghislain, mèsi pou patisipasyon w nan jodi a. Mèsi a nou. Hello, nou toujou la avèk nou e nou pral poze kèk kesyon. E kijan w rele? Alexis Kesner. Ok. E kiyès ki dekouvri Ayiti? Kristòf Kolon. E nan ki ane Ayiti pran endepandans li? 1804. 1804, yes. E ok, kiyès ki pran endepandans Ayiti? Desalin. Desalin. Ebyen, jodi a misye demontre nou ke l 100% ayisyen. Ou kwè sa? Wi, mwen kwè sa, wi. Ebyen ok, mèsi pou pasipasyon w. Ok, mèsi. Hey guys, nou kontinye avèk menm kesyon yo toujou. Pou jèn gason sa avèk nou jodi a. E kòman ou rele? Mwen rele Pwofèt Maximum. Pwofèt Maximum. Pwofèt Maximum, pa vre? Wi. Ok, Maximum, nou gen yon kesyon pou ou. Kiyès ki dekouvri Ayiti? Kristòf Kolon. Mèsi bokou. Ki jan kapital Ayiti a rele? Pòtoprens. Ok, nan ki ane yo te dekouvri Ayiti? An 1492. Mèsi bokou. Jodi a nou ka wè ke Maximum se yon Ayisyen 100% e ke l konnen tout kesyon de istwa Ayiti. Konpliman Maximum e mèsi bokou pou envitasyon. Mèsi pou patisipasyon. Mèsi bokou. Hello guys, nou la avèk yon konpatriyòt nou. Kijan w rele? Se Vital Fabin. Vital Faber. Mèsi. Kijan? Vital Faber. Faber. Ok. E mwen la pou m poze w kèk kesyon de Ayiti, de istwa Ayiti. Sa yo konn ba w lekòl. Kiyès ki dekouvri Ayiti? Kristòf Kolon. Yes. Bravo, Kristòf Kolon. E kijan kapital Ayiti a rele? Pòtoprens. Waw, bravo, mèsi. Konsa m ka wè ou 90% ayisyen, pa ka di w 100% toujou non. Ebyen mèsi paske w te la avèk nou. E guys, nou la ankò yon fwa, kote n ap kontinye avèk menm kesyon nou genyen pou Ayisyen, pou nou konnen èske vrèman vre e Ayisyen nou pral poze kesyon 100%. Jodi a nou genyen yon jèn gason avèk nou, kòman w rele? Non pa mwen se Juno. Juno, jodi a nou gen yon kesyon. kesyon pou ou. M gen plizyè kesyon pou ou. Nan ki dat Ayiti pran endepandans li? Nan ki dat Ayiti pran endepandans li? Janvye 1804. Bravo, Jimo. Epi nou gen yon lòt kesyon pou ou. Kiyès ki pran endepandans Ayiti? Jean-Jacques Dessalines. Merci beaucoup. Hello guys, nou la avèk yon bèl fanm kreyòl. Kijan w rele? Di pi fò souple. Linda. Linda. E jodi a nou vle poze w kèk kesyon de Ayiti. Se 100% ayisyen w ye, Linda? Wi. Yeah. Ebyen, m ta renmen ou reponn mwen kesyon sa. Kiyès ki dekouvri Ayiti? Dessalines. Oh, hell no! Hey! Moun ki dekouvri Ayiti se Christophe Colomb. E kiyès ki pran endepandans Ayiti? Dessalines, wi, Dessalines ki pran. Men kiyès ki dekouvri Ayiti? Christophe Colomb. E ki ane yo pran endepandans Ayiti? 1804. Ok, mèsi pou patisipasyon w jodi a. Ki jan m t ap di nou an, nou la, e m gen yon konpatriyòt nou ki pral poze, m pral poze w kèk kesyon. Ki jan w rele? M pa, yo pa tande, yo pa tande w non. Augustin Corday. Ok. Jodi a, nou vle poze w yon kesyon de Ayiti pou nou wè si ou 100% ayisyen. Ki jan kapital Ayiti a rele? Pòtoprens. Ok. E kiyès ki dekouvri Ayiti? M pa te gen kesyon sa. Se Christophe Colomb dekouvè Ayiti. Se Christophe Colomb. Ah, m konnen sa, e bagay lontan m twò rive bliye. Mèsi guys paske nou gade videyo a. E pa bliye nou gen pi bèl videyo pou nou ret branche. Mo majik lan se Abone, pataje, like, comment and share the video. À la prochaine. Thank you guys!